Kòman pou mete ekran de fen sou videyo YouTube. A jodi a se videyo sa m pote pou ou. Ekran de fen sa ap pèmèt ou booste nonb de views ou yo e l ap pèmèt ou referanse yon moun lòt videyo ke ou genyen sou chanèl YouTube ou an. E ou kapab referanse yon moun yon playlist ou genyen sou chanèl YouTube ou a. Men se pa tousuit, se jis aprè sa. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Konsa Fè Tèk la, si sa nouvo, e sa nouvo tou n ap mande w pou abòne. Kòm deja di deja, nan videyo jodi a m pral montre w kòman pou mete yon ekran de fen sou videyo YouTube. Jis avan n kòmanse, n ap pwofite okazyon sa pou nou remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl lan, e ou menm ki potko fè sa, n ap mande w fè sa kounya. Ou fin fè sa? Ebyen ann ale. Pou n fè sa, n ap bezwen gen aksè avèk Google oubyen Chrome. M prale sou Google Chrome. N ap ekri nan ba de rechèch lan youtube.com. N ap voye l ale. L ap vin parèt konsa. Lè l vin parèt konsa, gen telefòn w ap wè, lè w gade adwat la, w ap wè 3 ti pwen. Gen telefòn tou w ap wè yon ti flèch. N ap klike sou 3 ti pwen an la. Epi n ap desann anba, n ap mete l pou vèsyon pou òdinatè. N ap kwoche l la. Ok, l ap vin parèt konsa lè w mete pou vèsyon pou òdinatè lan. Lè w ap gade a nan menm adwat la, adwat la toujou, w ap wè kote ti logo chanèl ou ye a, w ap klike sou li. Lè w ap fè l, li parèt yon ti jan piti, w ap klike sou li, w ap klike sou YouTube Studio, Studio YouTube la, w ap klike sou li. M ap mande w gade videyo a jiska lafen pou w pa rate anyen ladan. L ap vin parèt konsa. Lè l vin parèt konsa, w ap klike ou nou prale nan videyo ou yo. Kote tout videyo w prale, w ap klike la. Ok, lè w ap gade, jan w ap gade la, sa se tout videyo ke mwen pibliye sou chanèl YouTube mwen an. Men m ap chwazi youn, pa egzanp, m ap chwazi youn ladan yo. M ap chwazi sa. Ok, lè w fin gade sa, se pati deskripsyon w ap voye dwèt ou pa laba, w ap avanse sou li konsa. Epi jan w ap gade, w ap wè anlè a, kote w wè kòmsi ti siy kreyon ye a. Premye a se ou, si w vle ou gen dwa ajoute soutit ladan. Dezyèm, w ap wè ekran de fen. Twazyèm, w ap wè kat. Kòm ekran de fen nou pral mete sou li, n a klike sou ekran de fen an la. Ok, lè w fin mete ekran de fen. Mwen wè la, mwen mete youn nan anlè a la. M ap klike sou li. Epi nou gen dwa ekri, nou gen dwa, si w vle, ou gen dwa kite YouTube chwazi pou ou. Si w vle tou, ou gen dwa pran youn, pa egzanp, nan sa w wè la, mwen plis anlè a la. Si m vle, si m ki, pa egzanp, m ta mete chwazi yon videyo espesifik, pa wè la. Wè la, m ap ka jwenn videyo. Men, m ta konseye w kite YouTube chwazi videyo pou ou. Mwen menm, wè la, m te kite, m te gentan chwazi youn. La, se playlist mwen. Nan mitan la, sa se kote sou moun la, m mete youn la. Pa egzanp, si YouTube vle sijere yon moun yon videyo sou chanèl YouTube mwen, l ap kapab sijere. Kounye a w fin gad videyo a jiska lafen, pandan ou tou la, m ap montre w kòman w kapab mete yon kat nan videyo YouTube. Pa egzanp, m ap klike sou li la. Sa se bonis pou moun ki gad videyo a jiska lafen. Mwen ba w yon ti bonis. Pa egzanp, m pral ajoute yon kat sou videyo sa. Ou wè kote m ajoute sou kat la la, mwen klike sou plis la, wè la. Ou klike sou plis la, pa egzanp, kat la se sa ki lè w ap gad yon videyo epi w wè yo referanse yon lòt videyo ki pase anlè a, ou kapab klike sou li, ou kapab gen aksè a yon lòt videyo. Pa egzanp, kote w wè m met, pa egzanp, w ap ti flèch sa w wè la, avan w chwazi kat la, w ap met ti flèch sa la, kote ti bagay w wè m ap vize anba menm nan, pa egzanp, mete l la epi w klike sou siy plis lan la. Pa egzanp, m klike sou siy plis lan. Ok, ban m mete sa yon ti jan la. M klike sou siy plis lan, epi m klike sou videyo. Ou lè w klike sou videyo la, ou gen dwa chwazi nenpòt videyo ou vle. Pa egzanp, m ta chwazi videyo kòman pou pirate yon kont Instagram. W ap wè, otomatikman, ou wè nan, lè w wè anlè a la, lè videyo a pase, w ap wè kòman pou pirate kont Instagram. Pa egzanp, m ta fè l la ba ou. Wè anlè a, kòman pou pirate yon kont Instagram, tan l ap pase anlè a byen rapid. Ebyen se la nou met fen nan videyo a, n ap di mèsi dèske w te ret gad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Like videyo a, kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè a. Babay, n ap kwaze nan yon lòt videyo.